anpil moun, pa egzanp, si yo gen yon zanmi, yo di zanmi an yon bagay, zanmi an pa fache, epi yo di yon lòt sa, lòt la fache, epi lòt moun nan di konsa, entèl pa konn fè zanmi, kòman m fè di entèl tèl bagay, entèl pa fache, epi entèl fache. No! Cada persona tiene un corazón diferente. Sí, es como así. Chak pèsòn gen yon kè diferan. That's okay. Bonjour, bonsoir, bonne nuit. Jodi an m tounen back ak yon nouvo video pou nou. Mwen panse ke nou wè sa nan tit la deja, jodi a kè m vrèman kontan, nou ka remake sa paske 2K. Oh my gosh. Ok, video jodi a, l ap gen remèsiman e anplis l ap genyen yon ti konsèy ladan. So, yeah, ann ret swiv. Ok, avan m kòmanse avèk konsèy la, m ap remèsye tout moun ki te abòne avèk chanèl la e tout moun ki kite yon kòmantè pou mwen. Mwen di nou mèsi anpil, anpil. Paske lòt semèn nan la, pral gen bèl bagay sou chanèl la. M ap prepare yon mizik pou nou, mizik sa chaje bagay ladan l, chaje bagay. Mizik la ap chaje bagay. Oh my gosh. Mizik la chaje bagay ladan l. Nou konn tande chaje bagay timoun? Epi moun ki poko abòne yo kontinye abòne, kite yon kòmantè pou mwen, epi pataje. So, ann antre nan konsèy lan. Konsèy lan pap two long, se yon senp ti konsèy mwen pote pou nou paske nou konnen ke nou renmen bay ti konsèy. Nou mèt tou chanje non an, rele m ti konsèy. Ok. Konsèy mwen pote pou nou an se gen anpil moun, pa egzanp, si yo zanmi avèk yon moun, pandan yo zanmi avèk moun nan, yo ka di nenpòt pwopo, nenpòt de bagay, paske moun nan se zanmi li ye, sa vle di, non, pou mwen menm zanmi pa fèt konsa, ok? Zanmi avèk yon moun pa vle di ou ka di nenpòt bagay pou sa, ok? Pa vle di ou ka di nenpòt bagay. Nou ka fè ti blag, wi, si se pou blag, nou ka fè blag, nou ka fè blag. Men, gen kèk bagay ou pa sipoze di l, ok? Paske, menm jan ou menm, ou yon moun di w yon bagay, ou ka fache pou sa moun nan di w lan, konsa tou, ou ka di moun nan yon bagay, bagay la pa fè l byen. Gen anpil zanmi ki gen tolerans, men gen anpil zanmi tou pa gen tolerans. Ou konprann? Konsa tou gen moun nan la, li, ou ka di l yon bagay, li pa, kòman m te ka di sa? Diplomat oubyen ipokrit, I don't know. Sa vle di ou ka di bagay la la, li pa demontre l fache, men li fache jouk pou mouri. Mwen m pa konsa. Depi m zanmi avèk yon moun, ou di m yon bagay, bagay la pa rete m byen, bagay la pa fè m byen ditou, mwen just deklare w, ah, m pa renmen tèl bagay non, Apre jalouzi pa fè m tèl bagay konsa. E konsa m ye. M pa t nan ipokrizi, pa egzanp, si w fè m yon bagay, e zanmi mwen, m pa ka di w li. Non. E m panse ke avèk ti konsèy sa, gen kèk bagay si n te konn abitye fè zanmi nou li, nou pa sipoze fè li paske yon zanmi pa vle di ou ka di l nenpòt pwopo, nenpòt de bagay. So, e konsèy la sa wi. Kontinye abòne a chanèl la. Ou wè m vrèman bèl. Ou ka remake. M vrèman bèl epi mwen vant la. Ok, videyo a fini la. Mwen panse ke si nou te enjoy ti videyo a, kite yon like pou mwen, kite yon kòmantè pou mwen, epi pataje. A la prochèn pou yon lòt videyo. Se te zanmi pa w, sè pa w Maggie ki te ansanm avèk ou. Ciao.